Tatou k sou ou an la. Li pa reprezante anyen nan lavi w. Li pa itil ou yon merd. Li itil mwen. Eske tatou an fè w fè plis lajan oubyen tatou an ba w plis respè? Plis lajan. Kòman lè w pale de plis lajan? Ebyen masisi ki vin fè bagay avè w. Tout nèt. Kounye a yo renmen zozo a pase m. E kwè dènye mo an te di konsa ou pa fè kòb poutèt tatou a. M pa fè kòb poutèt li bay avan e la men kounye a yo vin abitye avè l yo oblije. Men kisa w, ban m di w, kisa w aprann de sa k pase w sou fwontyè a? Kisa w aprann de li? Kisa m aprann de li? Wi, de sa k pase w la. De imilyasyon w pran. M pa aprann anyen de li. M konnen pa gen peyi. Se sa m aprann de li, pa gen peyi. M pa touye tèt mwen non. E sa k fè m fè, ou konn sa k pase Julie? Mwen fè l, se paske mwen renmen l, m pa fè l pou foli. E sa k fè si m pran. Sa vle di jan bagay sa fè m mal la, ou pa aprann anyen de li? E sa k fè, ebyen Julie, m ka touye tèt mwen? Julie m toujou Mwen vle konnen sa k pase w sou fwontyè la. Julie ban m di w bebe. Julie ban m di w cheri doudou. M pa janm montre yon moun feblès mwen non. Ah men vwala, men mwen, e la m te vle vin avè w la la. M te vle vin la avè w. Menm si yon bagay ap manje m anndan, menm si yon bagay rive m, m pa vin montre moun Ok, ok, m te vle vin la avè w, m te vle vin la. M konprann. La a kounya m konprann. M pa montre moun feblès mwen. Ok, kounya m konprann ou. M konprann ou. Se 100% m konprann ou. Sa vle di, sa k pase w lan li fè w mal, men w pa montre moun ke l fè w mal. Exactement. Men lè m ap gade ou menm, m konprann ou nan nesesite, ou bezwen lajan, yes ou sipoze fè bouzen, li pa yon pwoblèm paske majorite tout jèn fi Sendomeng ap bwase, menm si yo pa vle moun konnen. Bouzen pa vle di. Ah ou konn sa Julie? Oh bon e Sendomeng m te rete ou di e Sendomeng m leve wi. Non, mwen m pa se sèl mwen k bouzen wi. Non, m bra, m banm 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 tou, banm tou. Non, m panse w pat konn sa bebe. Pran pye, bebe, pran pye a mwen. Pran pye a mwen, pase pwent map fè mal. Bebe, mwen m panse sèl mwen k bouzen, m panse w pa konn si gen lòt moun ki bouzen bebe. Majorite jenn fanm Sendomeng, si w jwenn 10 ladan yo ki pa gen 2, 3, 4 mennaj, moun sa siman li gen yon gwo moun dèyè l k ap pouse l lajan, k ap ede l byen, and then li gen yon biznis. Si w jwenn yon jenn fanm Sendomeng ki gen yon sèl mennaj, se yon moun ki gen yon biznis oubyen se yon moun ki gen yon moun k ap ede l, k ap sipòte l. Pou l pa fè bouzen. Si w yon jenn fanm Sendomeng la, jodi a l mete les, demen l mete les, aprè demen l mete les, li p ap fè biznis, li pa gen yon fanmi Etazini, desann li mwen epi konekte l, rale priz lan konekte l. Li pa gen yon fanmi k ap bagay li, li pa fè 2 lòt travay. Se 3, 4, 5, 6 nèg li gen k ap take care l, k ap jere bil li. Chak lè, chak semèn youn nan nèg sa yo vini, li nan otèl, li nan bèl otèl, l ap fè video, l ap fè foto.